Bèt la Samlo, kot lòt nèg sa? Ki lòt nèg li ye? Ki lòt nèg li ye? Ok. Èske mari w pa t siprann ou a yon lòt nèg? Wi, sa te pase. Ok, bon mande m ki lòt nèg li ye. Ou konnen mesye a kote l te, li panse petèt lòt bagay, li pè. Non, men kat la montre ke mari l kenbe l a yon lòt nèg. Ou konn sa fè wa ka di w sa, se paske w di mari w bò kote w, se paske mari w gentan konn sa ki fè l di w sa, men l pa t ap janm di w sa pandan mari w bò kote w la. Wi, nèg la renmen l tou. Nèg, yon fanm ki gen chans wi. Gen nèg ki pa t ap ret avè w menm. Menm si sa fè l mal, li pa t ap ret avè w. Ok, donk aktivite travay ou gen pou ogmante espri yo, e pale ansanm avè yo, adrese ansanm avèk yo. Ou se yon moun ki gen chans. Donk pa jwe a chans lan. Pa kite espri yo, pa jete espri yo. Ou gen anpil.